Lè yo di w remise à ses parents, sa vle di al etidye leson w. Lè m di w al etidye leson w, m vle pale w de vin gade emisyon Educo Sex yo pou w ka byen, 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 byen bay fanm nan plezi pou l pa voye w retounen lakay paran w. Wè pòz sa a? Li ekivalan a 2 semèn spò. Lè w fin pran pòz sa a, ou santi tout kò w lejè. Pòz sa a ke m pral pale w nan videyo sa a, se pòz depi w fin pran l 2 pye w pa ka pa tranble. Gade, pa mande Bondye yon bonbon aryè, ou konprann, gen bagay, pa mande Bondye gen bagay pou nèg la peze 2 bò dèyè fanm nan, kòmsi li pran 2 bò dèyè a, l ap fè tolalito avè l, l ap ba li tak, bon ti tak, ayayay, gade. Koukou tout moun, kòman nou ye? Se Educosex ki rantre lakay ou avèk Ketia Denescar. Jodi a la, se dènye pozisyon an nou pote pou ou. Dènye kouk pou touye koukou a. E dènye pozisyon sa a, se pozisyon tout moun renmen an. M poko ap di ki pozisyon, avan m rantre nan videyo a, al abòne. Abòne a chanèl Realistic TV a, klike sou ti klòch lan pou resevwa tout videyo nou yo, n ap tounen. Èske w te konnen pòz sa a se yon pòz ke majorite medam yo renmen? Èske w te konnen tou pòz sa a mesye yo ap fou pou li? Èske w te konnen pòz sa a li fè anpil nèg twonpe mennaj yo? Èske w te konnen tou pòz sa a se pòz m renmen anpil anpil? Wi, m damou pòz sa a. Pòz sa a se best pòz. Pou mwen m kalifye l number one. Paske m renmen l amò. Ban m di n. Ki pòz lè w pran l, lè w fin fè l, ou santi kòmsi ou te fè yon spò, ou anfòm kou bas? Wè pòz sa a, li ekivalan a 2 semèn spò. Lè w fin pran pòz sa a, ou santi tout kò w lejè. Pòz sa a ke m pral pale w nan videyo sa a, se pòz depi w fin pran l 2 pye w pa ka pa tranble. Se bagay pou al pran tout remontan k genyen paske li fin avè w. Li fin avè w seryezman. Ou wè pòz sa a, mesye dam? Se dènye kouk pou touye koukou a. Depi yo pa ba w pòz sa a, e di w poko janm t ap fè anyen. Ebyen pòz sa a, li pa lòt ke back shot. Back shot, jan n ap gade l la a nan imaj la, wi, back shot. Ebyen cheri, ban m di w, back shot la, li se best pòz lan. M pral di nou poukisa gason yo pat vle m fè videyo sa. Ou konn poukisa? Paske pòz sa, se pòz yo pa fè 2 segond ladann yo gentan voye. Wi medam, depi nou bezwen fè nèg la pa pran 1 minit, 2 minit, se ba l back shot. Wè pòz sa, nèg la te mèt te gen tout bann, li mèt te gen rara, l ap voye kanmenm. E lè l ap voye kanmenm nan, li p ap menm pran 2 minit, l ap voye byen vit, byen rapid. Ban m eksplike n kòman pòz sa fèt. Pou w pran pòz sa, ou bezwen fè yon ti akwobasi, se sa k fè m t ap pale de spò nan koumansman videyo a. Wè pòz sa, ryenke ti bese do a sifi. Ti bese do a sifi sèlman. Bon, ban m tann, ban m rantre nan bagay ki pi bèl la. Wè fès la, se sa k sedui gason an nan back shot la. Gade, pa mande Bondye yon bonbon aryè, ou konprann, gen bagay, pa mande Bondye gen bagay pou nèg la peze 2 bò dèyè fanm nan, kòmsi li pran 2 bò dèyè a, l ap fè tolalito avè l, l ap ba li tak, bon ti tak, ayayay, gade, nèg la jwenn, li jwenn. Li jwenn. Jodi a pa bliye dènye pozisyon n ap pale nan videyo sa rele back shot. Pozisyon majorite fanm renmen, pozisyon gason kite mennaj yo pou sa sèlman. E pozisyon tou, depi w wè l vire w, li mete w sou do l ap gad dèyè w, ou pa bezwen mande l kisa l vle. ba l bakchat, se sa l vle di w. Gen de nèg pa kite nèg la di nou se bakchat li bezwen. Gen de nèg yo mèt tou rele yo bakchatè tèlman yo rele yo renmen bakchat. Gen de nèg ki pap koupe san yo pa fè bakchat. Gen de nèg tout tan l pa pran li pa bay bakchat la, gen de nèg tout tan l pa bay bakchat la, li pa santi l koupe. Paske se bakchat la, se nan bakchat la l pran plezi l. E gen fi tou, depi l pa pran bakchat la, se kòmsi li te fè yon lave men siye atè. Vle di ou pa fè anyen, zewo bare. Retour à ses parents. Lè yo di w remise à ses parents, sa vle di al etidye leson w. Lè m di w al etidye leson w, m vle pale w de vin gade emisyon Educo Sex yo pou w ka byen, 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 byen bay fanm nan plezi pou l pa voye w retounen lakay paran w. Pa bliye jodi a, n ap pale de back chat, dènye pozisyon nan 5 pozisyon ki ka fè fanm nan voye, ki ka fè gason an jwenn pwen G lakay fi a e ki ka fè gason an e fanm nan yo tou de jwenn plezi. Mezanmi mesyedam, back chat se lavi. Depi n pa bay mari nou oubyen mennaj nou back chat, nou pa fè anyen. Pase back chat se li k number one nan kesyon an. M konnen gen anpil nan nou ki pral di, ki bagay back chat l ap vin pale la? Wi, paske w pa ko eseye l. Al eseye l, w ap ban m nouvèl. E depi w fin eseye l, w ap mande pran l everyday, chak jou Bondye mete. Ou p ap ka pase w de li. Paske wi li bon. Wi li bon. Li bon. Donk back chat la, se li ki kesyon an. Back chat la, nou tout konnen l, m pa bezwen twò detaye l pou nou, nou konnen l. E, bon, pou moun ki pa konnen l, ki pral eseye l pour la première fois, back chat la, se lè ke ou pran l. Ban m eseye dekri back chat la, menm si nou wè imaj la deja, men ban m eseye dekri l pou nou, pou nou ka byen konprann li pou moun ki pral eseye l pour la première fois. Back chat la, se lè ou pran l back, ou pran l pa do. Pou w pran l pa do, fòk ou fè yon ti bese. Paske se bese a k back chat la. Se koubi do a ki back chat la. Se pa sèlman rete tou dwat epi ou lonje dèyè w, non. Se bese do a k back chat la. Bese do w, pwenti dèyè w, epi bay nèg la espas pou l layite l, mezanmi. Wi, se sa k back chat la. Depi w pa bese do w, ou pa fè anyen. Depi w kanpe rèd, ou pa fè anyen. Dayè, se yon akwobasi li ye. Fè yon ti bese do w, pike dèyè a anlè pou dèyè a byen an vi pou nèg la ka wè l, epi pou l jwenn pozisyon pou l fè penetrasyon. Antouka, se sa m te pote pou nou jodi a, back chat, ki se dènye pòz nan 5 pòz ke nou t ap bay ki fè fanm nan voye. M garanti w, wè pòz sa, depi w fin fè l, w ap mande fè l chak jou. Mèsi anpil, mèsi a ou menm ki t ap gade, pa bliye pataje, pa bliye al abòne ak paj la ankò yon fwa. E seri 5 pòz lan fini nan videyo sa a ki se dènye pòz la. Randevou pou yon lòt videyo avèk yon lòt pi bèl sijè toujou. Nou te kontan pote 5 pòz yo pou ou. Bizou tout moun, a yon pwochèn videyo. Run.